Mwen bon ti dlo. Ok, lè w fini, w a di m. Dlo. M fini wi manman. Mwen fatig k ap kraze. Wi. Sa w genyen konsa manman? M fatig k ap fini avè m. Men konsa lavi a ye wi. Hey, Maken. Wi. Kote w te ye a mwen? M te sou plas la manman, m te sou plas la. Sou plas la? Ou kwè w te sou plas la? Wi. Pa kounye a w ban m manti. M pa ba w manti manman, e sou plas la m te ye. M te wè lè w t ak de medam yo wi. Mezanmi manman. Ah, pwoblèm. Ki pwoblèm li ye? M te wè w a de medam yo, w ap di m ou te sou plas. Kounye a w ap ban m manti. Manman, w pa janm p ap pale pou granmesi. Ah, pou granmesi m ap pale? M pral fè yon ti soti. Wè pou tèt de medam sa m ap gen pwoblèm avè w. M pral fè yon ti soti la manman, n a pale tande. Wi, sèl sa w ka di. Paske m pral. Ou pral sòti. M ap rantre nan chanm nan m pral sòti. Ou pa vle chita nan kay. Depi w avèk medam sa yo, ou pa vle rete anndan kay la. Manman, n a pale, n a pale. M ap rantre nan chanm nan m pral chanje. Ebyen ok, pa gen pwoblèm avè w. M wè w sòti pou touye m nan Brezil. Ay, Bondye papa. E pran m pran jèn gason sa wi. Li pa vle chita la menm avèk de medam yo. Mwen m pa konnen sa w ap regle avè l nan lari a mwen menm. Gason sa ban m pwoblèm. Kounye a men l anndan la, ou pa bezwen wè l, okipe l ap okipe kò l pou l pati. Afè medam sa yo pran tèt ou nèt kounye a mwen m pa konprann anyen mwen menm. M panse fè tèt mwen pati mwen pale. Lè m mouri m a wè sa w ap fè. Pa janm p ap pale. E pa ou ki koz ke fè m ap pede pale? Mwen menm manman. Ou ap chita nan kay isit, ou pa wè Nik parèt la deyò ou gentan pral sòti? Bon Nik mwen antre anndan la chanje m la manman atò ou gentan ap pale konsa. Ou menm ki koz? Ou menm ki koz? M pa bezwen di w non, m ap fon ti soti deyò a la vre wi. Kibò w prale? M gon patnè la m gon randevou avè misye la si m pa ka mete. Ou pa janm pa gen randevou ou menm. Ah manman. Gad yon ti nonm mesye. Ah manman. M te dwe al lekòl ouvè pou al lekòl poutèt ou toumante tèt mwen twòp. Ah non, m pa toumante manman. Ou mache twòp. Medam sa yo pran tèt ou nèt wi piti. Ou pa wè sa? M mèt ale osinon m pa bezwen. Non m bezwen, m bezwen fon ti pale avè w. An men di m non pase randevou a cho la manman. Oh. Bondye men papa w pral voye ti sè w la vin la. Kilè, kilè l ap voye vini la? L ap vini. Mwen anvi wè ti sè m sa. Ah, w anvi wè. Chè, menm si w pale m de ti sè m la, m pap ka rete non. M ap esplike tout sa w ap mennen isit la. M ap vini manman. Lè ti sè m nan vini epi la, n a pale pase m tèlman bezwen l, pase m gen lontan m pa wè l vre. Paske depi lè papa m fin vwayaje ansanm avè l la, papa m pa janm voye l pou mwen non. Men l ap vini, l ap vini. L a ede m avè w. Men nou pa gen pwoblèm manman. M ap vini tande. Wa rete. M pap ret anpil, m pap ret anpil. W ap deyò, m ap fèmen w deyò aswè a wi. Ay, gason sa toumante tèt mwen twòp, banm leve m al fè yon ti travay mezanmi. Sa banm pwoblèm. Ti girl yo. Nou fouti chita la, nou mache twòp. Bon m di w non. Nya piga w fè menm jan sa Love ap fè a non. Li mèt chita ansanm avè n an sèlman li neke fanm. Li ale nou pa wè kote l fè a non. Piga w fè menm jan avè l non. Sa m ta fè la? M ta ba madan fòkè make nan yon bri menn. M konnen sa m ap fè paske misye blo m lòt jou menn. Misye blo m lòt jou menn. Fò m ba misye yon bri kanmenm menn. M al fòkè misye menn. Misye fòkè anpil menn. Misye blo m lòt jou konsa m ta ba misye yon bri. M pa janm pa pale mesye. Mwen pa janm pa pale mesye mezanmi mesye. Kounye a la li vini, kounye a la yon kesyon de ti sè, yon kesyon de ti sè k ap vini. Jan m bezwen ti sè m nan, jan m bezwen ti sè m nan la mesye. Oh. Konbyen sa k pase menm? Ou konprann? An, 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 an. Sa m genyen menm, sa m genyen menm? An, madan fòkè a, madan fòkè a. Yo, sa k genyen menm? Ah, fòkè ye monchè. Monchè, m pa kache di w, w t ap byen pase men, ou pa janm ban m bri menm. M t ap byen pase la, ak kisa frè, ak kisa? Fòkè ye menn. Kò lòt jou blo m blòd. Ah, m pa blo monchè, di m sa k tonbe non. Kote w ye la? Ah men, bò akwa spòt la m ye la menn. Bò akwa spòt la m ye la menn. E bò devan la m ye menn. Lòt jou blo m menn. Yo menn, fò nou ta wè menn pou nou ka pale blòd, ou konprann? Men nou pa gen pwoblèm non, m pa gen pwoblèm, paske ou konnen m konnen blòk la menn, m konnen blòk la menn, m ap rive sou ou. M ap tann ou la menn, m ap tann ou la menn, m ap poste m la menn, m ap tann ou kounye a blood, ou konprann? Ok, nou pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou, m ap rive sou ou gason. Men pa gen pwoblèm non, pa gen cho frè, ok? Ya, ya, men nou pa gen pwoblèm, m ap rive sou ou. Ok. Fòkè. M pral jere misye, m pral jere misye. Hey! Jan m ta byen, jan m ta mal pase la. M pral estonp ti aktivite misye gen yo voye vin avè l pou mwen la. Bon m rive kote misye la. Fòkè a banm lodyo men. An di m ta byen pase. Lè misye vin ap fè misye byen fòkè men. Banm fon kou. Banm ret tann misye la. M fon chita m pa ka kanpe depi talè a kite m la. Non, m pa fè sa. Ay, m pa renmen sa menm, menm, M pa fè sa. Vrèman vre, l te leve a, li te leve. Menm ke nou, menm ke Makin te bezwen m, se vre, men ap. Wè, m sot kay ni Dayou, ni Stacy m pa wè yo. Wè men m ap voye je m sou plas la, m pa menm wè yo menm. E yo, ni yo pa rele m sou telefòn. M pa gen nèt lari pou m rele yo. M pa wè yo non. Bon, m avanse pi devan pou m wè. M pa renmen sa non. Depi lòtrejou yo pa wè m. Yo ta chèche wè m. E mwen k pou ki chache wè yo. M pa gen pwoblèm a sa. Ok, men yo. M pral pote yo wi. Se mwen k pou ki chache wè yo. M pral pote yo. Oh, m pa renmen sista depi avan yè, depi lè m fin di bagay la. Epi m te rele l, bon m rele l pou l di m kòman sa te pase. Mezanmi, m sezi avèk pitit sa. Alo sista k ap rele. Alo sista, kòman w ye cheri? Yo anfòm, depi avan yè a nou tou pa t janm pale ankò non sè m. Kòman bagay yo ye, sa k regle menm? Mezanmi, m gras a Dye non pitit, kòman pitit ou ye mari w? Nou pa janm pale ankò non madanm, sa k tonbe? E sa m te di w la menm, kòman sa te pase? De kisa? De sa nou t ap pale de Maken nan, kòman sa te pase menm? Oh pitit, mwen pa ka pale pawòl sa nan telefòn avè w pitit, fò w ta vin lakay la pou nou ka pale. Tèt chaje, men genlè e bò la pou m ta ale mwen. Men vini non, m ap tann ou cheri. Ebyen pa gen pwoblèm, ou mèt tann mwen, m tou nan wout la, m pral pase lakay ou. Anben dakò kòkòt, m ap tann. Enben dakò cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Mwen pase lakay li a pou m konn kòman sa te ye. Wi afè Maken sa. Maken vle touye m nan Brezil. Li pa vle al legliz, ou di l al legliz, li pa vle al legliz. Depi l rankontre de medam sa yo, Maken tèt li pati. Yo, w ap byen pase, w ap byen pase, ou pa konn ou kase, ou pa konn ou kase. M ap rive sou ou, men poz, bon, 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 bon vag, bon, bon vag men. Konbyen mouche ou di l ap byen pase, ak kisa l ap byen pase a? Ah, w ap byen pase monchè, ou pa janm ban m bri piti. Ou pa wè lwen m kanpe. M oblije kanpe w la fò m avanse monchè, w ap byen pase monchè. Pa gen menm bagay. A pa sa misye, a pa m te ka pa t ba w respè a non papa. Kòm se pa nèg mwen ki fè m ba w respè a, m pa t ap ba w respè a non frè. Ou ka chita? Ah, ou. Ah, jan mwen di ap mande si l ka chita, si l ka chita. Bon, di m sa k tonbe non piti. Ah, men. Fòk anpil papa paske men, wè ti dam nan men te fin rele pou mwen men. Pandan m ap may manzè ap pale konsa men. Gon madan fòkè men ki vini men. M pa konn kote madan fòkè sa soti blòd. Se pou fanm nan ale papa. Ah, e pa vre monchè. Sa pou m fin jere w yon bagay konsa. A di sa pou pa jere m. Ah, pou pa jere m. Ah monchè, menm mwen menm, m panse se ou menm ki voye misye vini, vini. Ah monchè, sa w fè la monchè? Mwen m fin jere yon ti bagay nan men m, kòmsi m gon ti bagay la nan men m, men sa k pase w menm? Ah monchè, fòkè mesye, bay mesye, m p ap ba w manti, konplo nou mesye, konplo nou. Ah monchè, pou pa menm jere mwen, pou pa ban mwen monchè, pou pa ban mwen monchè, ah monchè. Konplo nou, konplo nou. Fè m fache monchè, pou pa ban mwen baz. Fè, pran pòz entèlijan, pran pòz entèlijan, konplo nou. Bon, bon. Wi, li te ka rele nou pou l te di nou men sa k te pase. Li pa janm rele nou di nou anyen menm non. Ay non. M pa renmen sa menm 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 menm. E lè m wè l m ap kase mete nan bòl li wi, m pa kache di w. Kòm ou menm ou toujou pale yen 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 lè w wè l ou toujou lè w ap pale mwen m ap kase mete nan bòl li wi. M ap kase mete nan men fwa sa. Pa di l anyen. Aye fòk nou wè l kanmenm jodi a. Wi, fòk nou wè l. M pa renmen sa yo fè a vre non. Se mwen menm sèlman ki pou chèche wè. Yo pa wè m. Yo ta chèche wè m, m pa renmen sa vre. Fè kèk jou wi nou pa rankontre. Wi, pitit, sa fè lontan wi. Kòman ou ye madanm? Nou pa pi mal, ma chérie. Ou twò byen fre, ou genlè te sòti, kòman ou fè fre konsa? Ki bò abitye, ou konnen. Ou pa janm pa fre menm, m renmen sa avè w. N ap rele sou kò a. Ou pa janm pa bèl. Ou menm tou wi. Ou konnen pitit n ap fè efò. Sa pa kite granmoun nan al avè nou nèt. Ki sa k regle menm? Ou konnen nou la, n ap mache. San fè anyen serye. Aprè sa Makin, kòman Makin ye? Makin sa pitit, li ban m pwoblèm pitit. Li la l ap fè bouch ou pale. Oh! Pitit, lè m al kote medam yo, pitit. Di m non, sa medam yo di w? Ban m di. Medam yo sòti pou yo te bat mwen wi. Sa yo di w menm? Lè moun. Bonswa Dayou, bonswa Stacy. M pa byen avè nou non. M pa byen avè nou. Men ki pi ansanm avè w. E nan pi ansanm avè w. Non, m pa renmen, m pa renmen, m pa renmen jès sa. Ki jès? Non, m pa renmen. Nou avè m byen pwòp sou plas la. Ou t al kite w oubyen ou t al kite m? Tande, avan m ale, m fè nou konnen m kore nou tout sa. Ok, lè w te fin kore nou, pa t ka voye mesaj ba nou pou te di nou sa k te pase? Pa voye mesaj ba nou. Pa okipe, pa okipe, li gentan konn tòl e sa k fè l gentan kite l. Oh, pa fè sa, pa fè sa. Gade, gade, gade Stacy a Dayou ap pran sou mwen. Ah non, non, ah. M di w yon bagay, bon, nou pale bagay serye kounye a la, sa w ap fè menm. M gon lòt ti grenn la ki pi resan wi baz. Ou konn sa m di w la? Ban m di w yon bagay. Mwen fè w pale ou pran ti grenn. Men, m p ap ba w manti. Ou wè sa k te pase lòt jou a. Ou wè ti grenn sa w ap vin avè l la. Si l te pase konsa ankò papa. Ah, fò mwen m pa konnen, fò m bay lanmou. M p ap bon pou ou non papa, m p ap ba w manti men. Fò gen bay lanmou, mwen pa jere m anyen fo. Ti moso telefòn sa, ti moso telefòn sa, Brezil ou mwen. Ti moso telefòn ti ba, w pa ki telefòn li ye ti jèn? Ou pa ki telefòn sa? Sa w fè, sa w fè, w ap jere m pou li, m ap pase w ti grenn nan, sa w fè? Ah, se monchè, e mwen ak kisa m ap fè? Ah, w ap pase yon lòt bon gen bay lanmou, ou sot Chili, w ap byen pase, w ap bay. Sa w fè la? Sa w fè? Non, monchè, bagay yo pa fèt konsa. Jere m li, jere m li, ou konn sa m di w la? Bagay yo pa fèt konsa, ti jèn. Bagay yo pa fèt konsa, men. Sa w fè, jere m li. Fò w byen jere m, men fò w byen jere m, ti jèn. Bagay yo pa fèt konsa. Ah, nou pa nan batay, monchè. Ban m di w yon bagay. Ti grenn sa, kòman n ap fè pou jwenn ti grenn? Ah, m pa, men, jan sa ye a, kon je ekri. Ou konn sa m di w la? Ban m telefòn nan epi, de twa jou fò m nan men w. Sa li pa nan kesyon an. Non, monchè, pa nan fòm, monchè. Non, monchè. Bon, twò palan pi m ale, ou p ap jere m telefòn nan, m ale wi. Non, ban m di w, fò w fè m wè manzè, fò nou, fò Jere m te. M mande yo pou make m epi yo di m, oh, gad yon madanm estipid. Oh, sa madanm sa genyen? Se si, e pa de, e pa de. Yo ta manje w menm. Ala mizè mezanmi pou moun ki gen pitit gason. Makin de fils, se chita w nan. Bon, finalman menm pitit, epi sa w fè bagay sa, ou pale a Makin sou sa, sa Makin di w? M poko di l anyen. Enben fò w fè yon ti pale avè l sou sa, pou konnen kòman sa ye menm. Ou pa ka rete nèt konsa san w pa di l anyen. Fò w pale avè l. Dam manke kale m dwa wi. Ey, ou antrave. Ou antrave. Kòm m konn se yon manman djanm ou ye. Mete fanm sou w pou jere sa, pitit. Pitit, m ap jere l tou. M konn sa, m konnen w ka jere. Poutèt m di yo m ap vin sou do pye yo, poutèt yo soti pou yo bat mwen aprè lè m mande yo pou make m, pitit. Menm si sa, fò w pran prekosyon. M konnen e jèn fi yo ye, nou menm e granmoun nou ye, fò w pran prekosyon Si Makenn ap fè yon mennaj, l ap mennen l lakay mwen, li pa ka nan lari ak nan tout pil medam sa yo, sa l ap regle avè yo. Epi nan mitan twa ankò, sa l ap fè a twa? Bagay yo dwòl, bagay yo di nan men w la. Ou gen bagay nan men w wi sè m. Non monchè. Antouka kòm Maken se yon timoun depi w pale avè l l ap tande. Pale avè l. Non m ap pale avè l. Ah pale avè l se ba l konsèy. Se sa k fè l pa vle al legliz, se zanmi ki fè l pa vle al legliz. Ou konnen m gentan gwo. E konsèy pou ba li, fè ti pale avè l. Tèt chaje. Te byen fè l. Hey! Nya mwen ki pou chita tou, e pa lakay mwen m pa ka dwe chita. W ap chita, w pa ka. Prensip. Se nou ki di m chita. Mete l nan mitan pou m tande sa l pral di yo, men m pa wè je l. Chita nan mitan. Ok, w ap chita, w ap M ap tande w. Kòman sa, kòman nou ye? Nou byen? Nou byen, gras Bondye. Si w byen gade, w ap wè nou byen. M wè sa, nou klere, papa. Ok, kòman sa te pase pou fè kòman? Ban m di w. Lè w wè Maken rele m pou jenòm nan, hey! M panse se yon bagay serye, pitit. Ou pa t ap janm di nou l serye. Non, nou konnen m trè veridik, nou konnen m t ap di nou. Jenòm nan, li pa sou anyen. Nou konnen baz sa, nou pa pran nèg ki a pye ki pa gen machin. Oh, m byen kontan pou ou. Li pa sou anyen, li pa gen machin. Menm yon vye bekàn li pa gen. Epi l te bezwen fanm. Li te bezwen fanm, pitit. Men lè yo fèk vini konsa, yo sou moun. Bon, m ba moun yo sa non, kote m ap pale a nèg la konsa. Kounye a li fin mande m nimewo telefòn mwen, m ap lonje telefòn nan pou li, li gentan nan men l ap mete nimewo a. Bon, l pa gen machin, w ap ba l met nimewo. M pa t konnen. Kounye a se pandan n ap pale konsa epi gen yon lòt jenòm. Telefòn nan, n ap make randevou, m ap fè w wè l. Ti bagay, on sa m di la, bon ti bagay. Ban m di w yon bagay, Ti Jay. Ban m di w yon bagay. Ou konnen kòman bagay yo fèt, men. M ka di w men, epi m poko wè sa m ap w ap ban m nan. Fò m wè l. Yo, so, ban m di w yon bagay. Fò m wè l anvan. Brezil pa gen ti bagay ki, on ti bagay ki grapyay, ti bagay ki lèd, monchè. Ou wè sa m te moutre w la menm, ou konprann sa m di w la? Non, li te nòmal. E men, jere m ni sa w fè. Non, monchè, m poko ka jere w. M ap pase ti kou. M ap pase ti kou, m ap pase ti kou, ou konprann pou m ka jere w sa. M ap jere w, ti jèn, m ap jere w kanmenm, m ap jere w nenpòt, m ap jere w ti bagay, ou pa bezwen sa. Ou pa nan batay, monchè. Ya. Yon ti bagay, pa di sa tou, frè. Yo fò w min nèg sa yo. Fò w pran ka, fò w veye bagay, paske nèg la w ap pale avè yon moun konsa, men annik vini bagay. Si w ap pran, y ap pran bal nan. Ah, pa mwen, pa Brezil la konsa l ye, frè. Brezil la konsa l ye, sa depan de fi a, jan w te kanpe a, ou konprann? Ti jèn. Fò nèg yo chanje sistèm sa, men nou pa ka wè moun ap pale avè moun, annik ou vini, ba yo pran. Ta bliye di w sa, a pye w te ye? A pye w te ye, lòt bò a? Mwen pa pale avè l tou. Ou wè kòman sitiyasyon an vin an, mon chè? Sèl Bondye ka dou m wè li ki ban mwen li konn sa l ap fè avè m. Tchaj. Ebyen e pase m t ap pase la, m tou di bon m rele w, ou tou di m ou la, m tou di bon m pase kote w pitit. M pa wè tan anpil non. E sa, e fanmi an menm? Yo anfòm gras a Dye, m prale. M prale sa m pa fè anpil tan non. Anben ok cheri. Ou konnen akoz de maladi sa nou pa ka fè anpil tan deyò pitit. Fò n ale. M prale men nou pa ka fè anpil tan konsa pou nou pa janm pale non, fò nou wè wi. Sa fè lontan wi, anben m pral sèm nan madanm. Kounya kilè n ap wè la? Oh, n ap pale nan telefòn. Alò ok. N ap wè. Sa gen make mwen tande. Anben dakò chouchou. Dakò sè m cheri. Anben ok. Ok mami. Ok. Wouyy, afè koze Makens ap touye m. Ou konnen apèn vin nan peyi a monchè, w ap mande ki sa N ap pale, n ap pale, bon, bon. Ou konnen apèn vin nan peyi a monchè, bon. N ap pale, n ap pale, tande sa m di w, sa m di w la m ap pale. Non men ti jèn, Non, pa gen pwoblèm, n ap pale tande fo. Ya. Alò fòkè a menm. Mwen la, fòkè a menm gen yon lòt ti grenn. Wè sa, sa, si misye ta te panse l fè tenten menm jan l te fè lòt jou a. Misye a gen pwoblèm avè m. E, misye ap pran bal kanmenm, paske mwen pa nan rans ak nèg mwen. M pa nan rans mwen. Fò m al lakay mwen la, m pa nan madan fòkè a menm. Desann pitit. Kounye a nèg la kanpe ak kle l konsa, l ap vire kle l, l ap vire kle l. Kounye a li genlè tande yon bagay. Kounye a nèg la di, m ka ede nou. Kounye a pandan m di wi, se yon woulib, bezwen. Epi m mande jenòm nan, ou gen machin? Li pa ka pale. Kole telefòn mwen nan men mouche a, mache nèg machin nan. Konsa madan chaje. E mwen te tou pati yon bò, yo te twò cho devan bann nan. Mwen m panse byen pase ou t ap byen pase la wi. Epi m poko janm wè Maken non, fòk m di m poko wè l, fòk m al a Maken. E ban m di nou, lè Maken te vire avè nou, ban m news nou, kote l t al avè nou? An, ta renmen konnen. M di nou pa m di m pa nou. Ebyen. Lè Maken vire ansanm avè nou an, epitou manman l vin mande pou nou. Granmoun nan parèt, li pa menm. Oh! Ap gen la menm gason. Ou konnen nou poze wi baz. Anvan konvèsasyon an kontinye, Brezi pa bay mete ti bay djakèt sou kepi non frè, retire tande freo. Oh, e vre menn, sak fè sa? Ah, Brezil la, bon, ou konn sa m di w la, Brezil la, jan l ye a frè, li pa menm jan ak Chili jan w vini an non frè, ou konn sa m di w la. Tèt chaje menn, kòm ou la nan peyi a avan, di m sak pase yo non. Monchè, pase la, pase la, pase la, pase yon ti pye la, pase m pa konnen ki bagay moun k ap vini dèyè do la, ou konn sa m di w la. Pa gen moun non baz, pa gen moun non. Di m non, sak regle baz? Ou konnen nèg poze nan peyi a, menm kou w wè Chili menm bagay. Monchè, avan yè m sot Chili la baz, sa k ap fèt menm? Menm la nèg ap brase ou konnen bagay yo konnen fè nèg brase nan peyi a menm, ou konprann? Chak semèn. Ah ou konnen, pou la nou poze. Di m non baz, e ou pa gen kèk ti zanmi brezilyen? Ah! E sa k pa manke monchè, e sa m ap jere nan baz la sèlman la wi menn, ou konn sa m di w la menn. Sa k gen menm? Voye m anlè baz. Ou gen bagay nan men w? Oh! Ah wi deja menn, deja gen bagay nan men m monchè. Bon, an palan de sa, an palan de sa, pa pale pòtigè menm, ou fèk vin nan peyi. Bon, bon, e kolòn mwen ye menn, w ap ede m menn? Bon, an palan de sa, depi w gen ti aktivite aklè nan men w, ou konn sa m di w la? Ou wè la? Gade, gade, ou wè jan m ye la? Ou wè li? De. Ou konn sa m di w la, youn pou brezilyèn, youn pou ayisyèn. Ou konn sa m. Sa l ye, Nounou? Oh, nou pa wè Maken pou mwen? Kisa nou di? E pa konsa l te di. Li parèt sou nou. Ey, medam, kot Maken? Kot Maken, wi, konsa l te di. E kisa nou di l nou menm? Oh, sa w te vle nou di l? Jan n parèt la, konsa nou resevwa? Non, m pa dakò avè l. Kisa w pa dakò a? Non, m pa dakò. Bon, pa menm konn anyen pou w pa dakò. Non, nou konnen nou depi nou, ou sitou ou menm Stacy, depi w di konsa jan l parèt la konsa nou resevwa, m pa dakò. Ebyen cheri, nou te kase mete nan bòl la. Si w pa dakò, fèk kare pa dakò. Mennaj ou l ye, ou dwe respekte paran l. Menm si fi a pa t gen dwa parèt sou nou konsa, men granmoun, nou pa renmen sa avè nou non, m pa renmen. Menm si e granmoun li ye, love, li annik parèt, li pa sa li ye. An vle di pa la. Woy, m pa dakò avè nou. Wè, m ap di Maken sa. Sa w ap fè? M ap di l. Ou menm. Nou la non. Epi m tou sove monchè, jan fredi an ye la papa, m pap ka, monchè m pap ka pase fredi a konsa non menn. Sa ki pi enpòtan an, ban m di w li byen gason. Yon ti brezilyèn la, bèl ti bagay, ti sexy. Ou konn sa m di w la non? Manzè ap fòse pale kreyòl, ou konn sa m di w la, paske manzè di li renmen ayisyen, ayisyen abiye byen, ou konn sa m di w la non? M ap jere w li, men ou pa gen anyen sou w la menm pou ban m menm menm non. Monchè, m gen bagay sou mwen men m pa gen bagay sou mwen la non, men m gen lakay mwen menm. Bon, ah, ou pa wè w ap ban m ou fin di m ou gen bagay sou ou, konn, ah, w ap, depi kounye a w kòmanse ap jere m. Non, lè w vin ak fanm nan, pa gen pwoblèm. La m ap vide bagay sou ou, freo. Ah, men nou pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm, mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Rele m, n ap pale pito. Ou konn sa m di w la non? Pa gen cho. Ou mèt ase, n ap pale. Ou konn sa m di w la? N ap pale menm. Ya. As lò di Maken sa, s on menas. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè si w di Maken sa, ou wè jan 2020 an ap mal pase? Si w ta vle wè 2021, kontwole bouch ou. Ou wè si se pa sa, kò w ap nan yon sèkèy, lang ou ap nan yon sèkèy. Sèl sa m ka di w, malè avèti pa tire. Sa vle di nou menase m? On menas li ye oubyen se jwèt? M ap tann ou. Bon, nou mèt fache. Al di manman Maken sa pou konnen èske s on menas. Li fini, wè sa m di m fini. Si se pou sa baz kraze. Ebyen li kraze m. Oh, sa va Maken? Bon, m rive pou m wè si se vre. Oh, Maken. Bonswa, Maken. Sa w ap byen pase wi la. Ah, ki wè sa? Ah, m di w ap byen pase paske m pa wè w menm. Non, mwen la wi, m anfòm. E ou menm, ki jan w ye? Pa mal non baz mwen. Ou konnen nèg poze. Nèg poze, nèg ap met may nan peyi a. Ah, ok. M wè la w ap byen pase. M ap byen pase wi. Konbyen kilè w rantre nan peyi a la? M pa rantre twò lontan non. M pa rantre twò lontan. M ka di 2, 3 semèn. Ou pa vle ban, ou pa ban m nimewo telefòn ou? Ok, m ap ba w telefòn mwen pou men nimewo. Pa gen pwoblèm. M ap mete nimewo a. Fò w rele m. Wi, m ap rele w. Paske m gen bagay nan, m gen bagay m ap jere pou ou wi. Non, m ap rele w. Pa gen pwoblèm. Apre sa menm kòman fanmi nan ye menm? Tout anfòm, nou e kò yo kòman yo ye? Ah, e koze nan lari a sèl manman m k ap ban m pwoblèm sèlman. Manman sa manman w gen? Ban m pwoblèm, li pa vle kite nèg fè lari, ou konn bagay yo jan yo ye deja. Ebyen ok. M ap rele w? Pa gen pwoblèm, w a rele m. Dakò, m ap rele w. Ebyen ok, n ap wè ankò? N ap wè ankò cheri. Dakò. Shit, mesye, kote m kwè sa k ta ye la mesye? Jan m te bezwen yon ti grenn pou m envite nan baz la la mesye, shit! Okipe, wè manzè, wè ti patnè k ap sot Chili a la, m ap tou jere misye li. Ou konprann sa m di w la, m ap tou jere misye li, paske misye, jan m wè misye kanpe a, misye ka gen bagay nan men l. Pa gen pwoblèm gason, m ap plase. Li kraze menm, li toujou nan devan, kraze menm. Sa fèt, e paran nou ye, nou dwe pran mennaj nou pou respekte. Wouch, wouch, silans, silans, sa men dosye sa. M ap di Maken sa. M gentan pale w deja wi, m gentan pale w deja. Bon sa w ap fè? Tchaw. Tchaw. Telefòn mwen m pral rele Maken. E la toujou. E bon mwen n ap rive sou ou tou cheri. Si e pou sa w deja pa nan baz. Lè w di Maken sa, lè w fin di Maken. Pa di l anyen, pa di l anyen cheri, pa di l anyen, n ap rive sou manzè, pa di l anyen. Lè l fin di Maken sa, Maken ap peye. N ap fè l peye bouch li pou sa l fè a, pa di l anyen. Mèt kite l, pa di l anyen. M pral nan yon poze wi. Ah, m pa panse si m ap kwaze avè w la menm non. Pa gen pwoblèm. Jodi a fò m jwenn Mackenson kanmenm jodi a. Jodi a fò m jwenn Mackenson. Monchè, m pral fè Mackenson kite frekan. Monchè, kòm se zanmi m ou ye, m ap mete w nan dosye a. Misye frekan, misye pèmèt li pa ka pran madanm mwen pou l bay nèg ki sot Chili baz. Madanm ou wi? Madanm mwen frè. Ou wè redi m redi pou fanm nan. A sa l fè? Li fè plizyè moun sa? A men jodi a se dènyè moun l ap fè sa, dènyè fwa. Monchè si m jwenn li m ap anvayi sou li. Ok, se konsa, tande. Paske misye e patnè m ou ye, misye danje li ye tou frè. Pa rive sou misye nenpòt kòman non papa. Mèsi anpil paske se baz mwen ye. Respè baz, respè. M pral pou li. M pral pou li. Ey, sa misye gen la menm? Ah, misye, sa misye gen, misye gen rezon la, li pa ka pran madanm nèg la, pou l al bay nèg sot Chili menm. Oh, madanm nèg la, frè. Misye pa bon pou madanm li menm. Non, sa pa ki t ap fè l pa bon non, frè. Oh, e pa, si e te mwen Mackenson m t ap fè l pi mal toujou. Non, pa dakò ak sa, Mackenson te fè l monchè. Ap sove ti kòb li w ap pale bagay. Sa pa gen menm lè a? Ah, se te mwen m t ap fè l pi mal menm. Ah bon, mèsi papa. Ala gèl avè w papa. Ah, men wè. Si ta pran madanm mwen tou, ba, se jan l pran kouzin mwen, l ta pran madanm mwen tou, l bay nèg Chili. Sa m ta fè? M ta rele Makenn. M ta di Makenn sa Stephie avèk Dayou ap fè a li pa bon non. Men medam yo, m pa fè menas yo a non, men m pa vle kraze baz paske yo zanmi m lontan, men m pa renmen l. M ta rele Makenn. Non, m pap di sa, m pap di Makenn sa paske m pral mande medam yo eskiz paske m pa t gen dwa pale avè yo konsa, men yo maledve, m pa renmen sans yo menm non. Sa k vin pran yo konsa la, m pa renmen yo menm, oh. Yo menase m, oh, Stacy di l ap mete m nan sèkèy lang mwen an, oh non, m pa tolere sa Stacy di a. M pap desann figi m ba yo, m ap di Makenn sa. M pap di Makenn sa, m pap trayi medam mwen yo, m pap di yo sa. M pap trayi yo. M ava mande yo eskiz yon lòt lè, m pap di yo sa. Misye ap chofe, bro. Misye ap chofe, men. Ki chofe? Ah, nèg ap sove ti kò l men nou pale. Nou pa fè raketè non, frè. Nou gen bagay yo gen limit, pap. Ou pa ka pran madanm ou, nèg ou ap vann li a yon lòt nèg ki sot Chili ou menm e tèt pa w bezwen sove menm non, nèg la ka touye w menm. Pa bagay pou mouri, bòs. Ah, men misye tou pa konn kiyès ki rele Mackenson lan toujou? Li pa rekonèt Mackenson? Mackenson yon danje li ye. M pale misye tou fò l pa rive sou Mackenson nenpòt kòman. Li panse Mackenson e nan gridan lan, nan gridan konsa. Nèg ki ka flanbe la, la segonn tou wi. Ebyen men, m ale wi men. Dakò men. N ap tande rezilta mouvman kòman yo ap fini men. Wi, ou va di m men. Aye mwen nèg la de ti a maten sa. Na wè men. Ok, papa, tèt frèt wi gason m. Mesye, n ap pale.